Men èske lè w pa anndan an yè, mi Dyaman pa di w anyen? Dyaman pa di m anyen, Dyaman kesyone m, li mande m kòman mwen ye. Kè sa, Dyaman? Wi, kesyone m wi. E vre? Wi. Chita monchè, gen koze monchè. Dyaman kesyone m wi. Mwen di, lè w fèk parèt yè? Wi. Malgre m pa vle pale, li di konsa, oh, epa w pa vle pale, bon e mwen ki mèt anndan an, m ap pale avè w. Kiyès ki di sa? Dyaman. Mezanmi! Sa k ap kenbe m la mesye? Dyaman ki di w se li ki mèt anndan an? Se li ki mèt anndan an, fò nou pale, si nou pa ka di pale. Non monchè, fò m sere papye a fò. Se yon blag mezanmi. Men li parèt sou ou menm? Li parèt sou nou non, li parèt depi lè nou parèt la, kounye a m pa vle pale. Gen nèg ki di si w pa pale, Dyaman ka ba ou, ka ouvè w tèt tou fwa pou atè. M di, kounye a, ou konnen m pa t ko konn si se li k Dyaman tou non. Se yon ti piti m te rele Dyaman, m di se li k Dyaman, yo di m wi, se li k Dyaman. Kounye a li rele nou tou de, li di mesye nou p ap pale ban mwen? M di ok, kounye a misye kòmanse ap ba l non, kounye a m ba l non, li mande siyati nou, kounye a mwen m di m pa gen siyati, kounye a misye bay siyati, kounye a e sa k fè m vin alèz anndan avèk misye. Ok, men an li di si w pa pale e li ki mèt anndan? Li k mèt anndan an wi. Li di li k mèt anndan an. Depi lè n ap parèt nan pòtal la. E vre? E kounye a li, men kijan li di sa menm? Li di konsa, apèn nou parèt, li di konsa, misye, ki moun ki mennen nou la? Li di, sa n ap fè la? M di konsa, frè Dickson wi ki mete nou la. Li di konsa, kijan w rele? Kounye a m pa vle ba l non. Li di, ou genlè panse mwen k mèt anndan wi. Mwen pa vle ba li non. Lè kou. Manti. M pa manti non devan misye. E vre men? Li k mèt anndan an wi. Li di e li k mèt anndan an. Kiyès sa? Dyaman. Dyaman. Li di e li k mèt anndan an. Nenpòt bagay ki pou fèt e li k gran tèt. E li k pou fè anndan an. Ou menm, kisa w di ou menm? Mwen m pale, bon nèg la gentan di m e li k mèt anndan an, m pale. Li di depi m fè dezòd li ka fè papa m bat mwen. M pale. Men m dòmi l ap dòmi la, dra ka sou li la. Ebyen si l di nèg pa kouvri, pa kouvri. E vre? Wi, paske l di e li k chèf. E li k chèf anndan. Sa l di nou. Ah! N ap pale, n ap bay blag, li di nou tout peye la. Oh, m gen nan peye la lontan. Ou peye? Nèg la, m jwenn nèg la anndan, deja, m wè sa nèg la ye. M pa kapab! M pa kapab non! Lòt nèg ki te la deja ap di, Dyaman ki bagay n ap bay blag ap di peye la. Pandan m wè misye ap mete ajite avè m, m te la, m leve. Ou leve? M leve avè l. Leve papa m pa konn sa nèg la ye anndan. Nèg la ki gen gwo an tèt li anndan. Li di li k mèt anndan wi. Si w ap manyen sa l di w non, pa manyen l non. E vre? Wi. Mwen benyen w pral benyen. Ou wè demen, mesye, m tou di moun yo sa nan live la. Demen m ap live a Dyaman a 2 mesye sa yo. Ou wè demen. Ou wè demen, gade, s on live tèt chaje. Paske, tande, m pa ka kite Dyaman pran fondasyon konsa nan menm mesye. Non, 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 non. Frè m, m gen kèk papye anndan. M pa konn si m pran yo la, m se. Oh, men Dyaman pran sa nan menm. Mezanmi, e pa de moun k ap mouri anba live sa non. 4000 moun wi, anviwon la. E pa de moun k ap mouri anba live sa la non. M pral pran 3 apèl, moun k ap ri sèlman. Se yon show l ye. Se yon show m ap fè. Moun k ap ri sèlman. M pral pran 4 apèl. Non, 3 apèl. W ap sèlman rele m ou ri. Si w ap ri, wi. Ban m pran premye apèl la.